Téléspectateurs, bonsoir à chacun d'entre vous. Merci encore une fois paske w branche televizyon sa a pou yon lòt nimewo ankò. Se Ann Gade. E kòm dabitid, ou konnen k pase nan menm lè sa a, sou menm televizyon sa a. Sam. IG. Papach! Kòman nou ye? A, monchè. Papach! Kòman sa ye? Ebyen, nou oke. E jan nou renmen di l, e jan n ap raple l, e se toujou yon plezi, yon onè, e pou nou patisipe avèk moun yo, pou nou pote lakay moun yo reyalite ki nan peyi an. Reyalite ke moun yo konnen, men ke n ap ede yo wè l pi byen e wè l pi klè. Donk nou avèk moun yo la jodi an, n ap pote yon emisyon pou yo, e an nou di ki ase ekstraòdinè. Yeah, ki ase ekstraòdinè. Se yon plezi, donk nou espere nou pral pase yon bèl moman, e nan moman sa nou tout ap aprann e nou tout ap renmen sa Ann Gade pote lakay ou jodi a. Se yon plezi. Telespektatè, ankò yon fwa, e mèsi. E jounen jodi a nou pa pou kò n. Nou gon envite. Kiyès envite a ye? Kiyès ke l ye? Èske n pa wè vizaj li deja? Sa a n ap kite w pou w dekouvri l. Mesye Saintelus! Mèsi paske w aksepte envitasyon an. Kòman sa ye? Se sa. Wi. Kòman sa ye? Bon, pwoblèm mwen yo, m kab di w se pa menm bagay. Pwoblèm yo chanje. Paske m genyen nan Kafou Difò, m fè 30 an la, chita la, e solèy la jwenn mwen la, m aksepte. Lapli a vini, li jwenn mwen la. Pousyè a leve, li jwenn mwen la. Pi bèl bagay, gen yon pil fatra anfas mwen k ap pouse yon odè. Pafen pa m, se pil fatra a k ap ban m pafen. Telespektatè, anben, se konsa sa kòmanse. Wè, se konsa. Envite nou jodi a se Saintelus. N ap pran yon poz epi n ap tounen talè pou plis detay, pou n al dekouvri kiyès ki Saintelus. Èske nou wè vizaj la deja? Kisa Ann Gade fè? Ki chanjman avèk efò ekip sa a fè nan vi Saintelus? N ap pran yon poz, n ap tounen talè. Ankò yon fwa, non pa m se Irèk Jeune. Encore une fois, de retour après la pause, jan w te di, kòlèg la te di sa m te di, emisyon jodi a, li diferant. Èske n ka rele l ekstraòdinè? Èske n ka rele l òdinè? Men nou konnen, chak tan ke nou di ke Ann Gade se yon apèl, nou fouye, n ale, nou entèvyouve tout sektè. Anben, jounen jodi a, envite nou ankò se Saintelus. Sam, e finalman nou gen Saintelus. Wi. Saintelus, kòman sa ye? Bon, bagay yo chanje pou mwen la, paske tout lè m fè, mwen chita a 30 an, m gen 30 an, m chita yon kote, m pa t wè pesonn te di m anyen, te fè anyen pou mwen. Men Ann Gade te wè sou mwen, li di non, fòk sa chanje pou mwen. Kounye a la, m santi sa chanje pou mwen. Tèlman m santi sa chanje pou mwen, menm lè m pa manje, m santi vant mwen plen. M santi m satisfè. Paske m pase anpil mizè. Mwen gen yon ti gason m lekòl, men li poko al lekòl. L ale, m al enskri l yon kote, lekòl sa a, anfas lopital jeneral. M pa fin Pyè Lwi, yon sòt de Pyè Lwi. Kounye a la, yo di fòk misye konpoze, misye konpoze. Kounye a, yo di, bon, epi w al gade sou tablo, si w wè non w, konnen w bon. Si w pa wè non w, konnen ou pa bon. Kounye a la, yo te fè m bay 30 dola, m bay li, misye konpoze vrèman. Lè misye ale, li pa jwenn non l. Yo di m ou pa bon, kounye a misye sou beton. E lè l deyò a konsa, li pa bon pou mwen, li pa bon pou li, li pa bon pou sosyete a tou. Se lekòl la pou l ale. Li poko al lekòl, sa fè m santi m pa tèlman alèz pou sa. Men pou pozisyon mwen, sa chanje, m wè sa vle chanje pou mwen tout bon. Paske Ann Gade wè sou mwen, yo di non, fòk sa fini pou ou. Plas pa w pa ka la ankò. M di, m pa kab fè anyen pou nou, men m wè se yon moun beni nou ye, Bondye a kontinye beni nou nan sa n ap fè a. Bon, mesye Saintelus, ou di nou konsa ou gen 30 an depi w ap netwaye soulye? Wi, 30 an. Lè sa a, konbyen kòb soulye te konn netwaye menm? Bon, soulye te konn netwaye a 50 kòb. Li vin monte 50 kòb la, lè sa a m pa t ko ladan. Li te vin monte a goud. Li vin monte a 2 goud, li vin monte a 3 goud. Bon, kounye a la, li 10 goud, men 10 goud la, gen moun nan di w li pa genyen 10 goud la, 5 goud li genyen, oblije fè l pou li. pou w ka jwenn yon ti bagay pou w ale lakay. M oblije fè l pou yo a 5 goud la. Men se 10 goud li ye kounye a la. Lè w jwenn sa w jwenn nan, ou oblije, ou pa kab di men tan ou fè, paske fò w manje, fò w achte materyo, fò w gen yon ti bagay pou pot lakay. Nan retire, retire, ou pa ka wè klè. Men pou ou ka fè 20 a 25 dola. Lè sa bon. Lè sa pa bon, ou ka fè 10, 15 dola. Sa varye. Men 10, 15 dola sa, mesye Saintelus, konbyen moun, konbyen pitit ke w gen, konbyen moun k ap viv sou li? Bon, m gen 2 demwazèl, yo menm yo itil tèt yo kounye a yo lakay yo. Apre sa, m gen 2 ti gason, yon ti fi, avèk madanm mwen. Madanm mwen li menm, li konn degaje l ase byen, men li te vin fè yon aksidan machin. Li pa ka pote twòp bagay nan tèt li, men lè l ale, l achte ti zaboka, l achte lòt bagay, epi li degaje li. Bon, depi semèn pase, m pa sòti. Se li menm k ap degaje l ba timoun yo manje. Men ou di ou pa sòti, sa k fè ou pa sòti? Bon, m pa sòti paske sa nou fè pou mwen la, tout moun ap gade men kòman yo vin leve mwen. Yo di, a, gen lè gen yon bagay ki ka mache pou misye. Men kounye a, pou yo wè m vin chita menm kote ankò, y ap di, a, pa gen afè. M tou rete. Ti sa m te gen nan men m bay madanm nan degaje li pou timoun yo manje. Nou pa ret grangou. Se sa sèlman m kapab fè. Apre sa, pou lekòl la, ti gason an poko ka al lekòl. Ti gason pako al lekòl jiskaprezan? Non, li poko ale paske kote li t al enskri la, bon, yo konpoze li, yo kenbe fich la, yo kenbe kòb. Yo pa di nou anyen. Men pou konbyen kòb ke ti gason pa ka al lekòl la? Bon, pa al lekòl la, ou pa ka al nan prive. E nan lise. Misye ta nan syantifik al bon e nan lise pou m mete l. Prive, m p ap kab peye prive. Men kisa w ta bezwen pou demach lise sa? Kisa w ta renmen ke pou demach lise sa pou l ta? Bon, nenpòt sa nou te kab fè pou mwen, m t ap satisfè. Nenpòt sa nou fè pou mwen an, t ap pase se bon bagay mwen nou fè. Wi, ou di nou ou gen 30 an depi w ap viv avèk aktivite sa. Wi. Donk se li menm ki pèmèt ou viv, ki pèmèt ou edike pitit ou. Wi. Se avèk li menm ou fè tout bagay sa yo. Wi. Men èske kote ou dòmi menm? Bon, èske ou gen yon kay ou ap dòmi? Èske se peye ou peye l? Non, lakay mwen. M te fè ti kay yo pou m degaje mwen, gen ti pyès ti malere parèy mwen anfèmye nan men. Bon, tranblemanntè a pase, l kraze yo. Kounye a lè l kraze yo, Leta vini pou te fè pou nou. Yo kòmanse, yo gentan fè pou anpil moun nan zòn nan, men lè yo rive sou pa m nan, yo te kòmanse fè l, bon, e chimè vini, di fò yo jwenn pa yo tou. Bon, yo leve ba yo, y al fè l lòt kote. Pa m nan te kòmanse fèt, men l poko fini, se ladan m ye kounye a. Telespektatè, jan w ap gade l jodi a, se Saintelus, se envite nou jodi a. M panse ke nan emisyon presedant yo, vizaj sa ou wè l deja. Men petèt ou wè l nan yon lòt fason. Ou wè l avèk yon lòt rad sou li. Men nou menm, se sa ke n te di nan Ann Gade, se pa sèlman al nan sfè aktivite moun nan pou n montre kòman l ap evolye, men nou menm nou fè sa n kapab. Imaj ke w wè pral pase yo, se chanjman sa avèk pwòp efò pa nou, ke avèk lòt kolaborasyon moun ou wè ki patisipe ladan yo, pa egzanp tankou Richard Store, e ki te abiye mesye a pou nou, e nou ba w yon gwo kout chapo, men sa gen anpil lòt kote tou ke nou te plizoumwen te gen plis bagay nan tèt nou pou n ta fè pou mesye a. Malerezman, yo te fè table rase, yo pa t reponn a lapèl. Men se pa plenyen n ap plenyen, paske nou menm nan Ann Gade avèk ekip televizyon sa a, nou di sa. E sa yon ti jan touchan pou w ap gade Saintelus, ki emosyon ke l te gen lakay li lè ke n te fè premyè entèvyou avè l. Nou pa t konn sou kisa n ta pral debouche dayè. Nou te wè l nan lari a, sa, nou pa t konnen si l te gen karyè sa a. E se sa k pouse nou aprè karyè a pou n di kèt mesye, kisa n ta dwe fè pou n pote yon ti chanjman nan vi misye? Bon, e jan nou renmen di l, e jan nou renmen pran tan pou nou eksplike frè nou, sè nou, telespektatè, telespektatris k ap gade nou, ann gade, se yon apèl li ye. Ann gade vle w gade, men se pa gade pou w gade. Se gade pou w wè pi klè, gade pou w aji, gade pou w chanje. E se nan sans sa nou menm, nan gade sosyete a, nou pa chache ni ekskiz, ni pretèks pou n pa pran responsabilite n. Jan mwen menm konn ap di l avè w ase souvan, Iji, nou estime ke chak moun nan sosyete a gen wòl li pou l jwe. E nou estime tou chak moun nan fason pa yo, nan stil pa yo, yo kontribiye pou fè sosyete a avanse. Lè nou gade Saintelus ki avèk nou la, 30 an nan netwaye soulye. Ki soulye l netwaye? Soulye direktè, soulye etidyan, soulye gwo moun, e ki kote li ye? Saintelus nan yon kote, nou ta kapab di bò yon ministè. Sa vle di kote ou gen de moun k ap frekante, ou gen de moun k ap vini tout tan pou netwaye soulye yo. Ase souvan, petèt sa m ap di w lan, sa m pral di w lan la gen dwa fè w ri. Ou ka, petèt Saintelus gen dwa gen yon moun ki al pase yon entèvyou e li k fè l pase l. Nan jan moun nan li look good, ou konprann, li abiye, soulye l byen klere. Donk, sa vle di Saintelus nan stil pa l, nan fason pa l, li pote kontribisyon pa l. E se sa k fè nou menm nan emisyon sa, nou vle apresye ase souvan nan peyi a, nou pa gen kilti sa lakay nou, kilti aprann apresye sa ki bon, aprann konprann lè yon moun fè yon bagay, bagay lan mande pou valorize l. Nou menm nou vle fè sa, nou vle valorize sa ki merite valorize. E nou menm nou di tou, nou p ap pran nan pyèj sa. Se kisa li sa vle di? Rantre nan lojik, gade san n pa aji. E se sa k fè nou derape avèk aktivite sa, nou derape avèk emisyon an pou nou kapab pote kontribisyon pa n a sosyete a. Donk, Saintelus pase 30 an, 30 an vle di tout yon karyè. E n ap raple ke diyite yon moun, se pa nan tit ke li genyen an. Diyite moun nan, li sitou nan sa l fè pou l viv byen, pou l mache nan sosyete a, pou l viv, pou l bay kontribisyon l avèk sosyete a. E nan sans sa, nou felisite Saintelus pou n di l bravo paske avèk bwat li, avèk bwòs li, li travay pou l kapab pote kontribisyon pa l nan sosyete a. Donk, se konsa bagay la ye. Jan n tande la, telespektatè, e nou menm nou pran responsablite nou. Kisa ke n fè? Atansyon, pa egzanp, lè sa m pale de valorizasyon an, m pa tyen aske pou nou ta met nan tèt nou, nou di ke nou ankouraje valè, pa egzanp, pou n di nou ankouraje moun al fè chany. Men why not tou, si moun nan se chany ke l ka fè pou l viv, pou l pa fè l. Pa egzanp, chak moun gen yon bagay ke yo ka fè nan yon sosyete. Dayè, jounen jodi a, si ta genyen 10 milya moun nan mond la, tout moun ta gen menm vwa, kòman l t ap ye? T ap gen yon kakofoni. Fòk gen yon Saintelus, fòk gen yon Dimitri, fòk gen yon Samuel. Dans ce cas, nou menm pèsonèlman, e nou fè efò a mwayen pa nou. Nou pa di se tout, men nou pote yon chanjman. Jan w wè Saintelus di la, nan vil. N ap pran yon poz e n ap tounen talè. Pa bliye ke w ap swiv Ann Gade, emisyon pa w la, on apèl, jan sa m konn di la. N ap tounen talè. Kòman w leve maten an la? Bon, gras a Dye, nèg leve. Ou konnen m gen yon zye k pa bon. Men lè tanzantan m wè ti jan santi l ap ban m ti pwoblèm, men pa tèlman. M degaje m ase byen. Bon, ou te di madanm nan te malad, kòman l ye la kounye a? Madanm nan li menm, li te fè aksidan machin. Ok. Sa fè mye? L ap fè mye wi, men ou konnen. Nou oblije. Wi, w ap travay san rete. Wi, lè nou fè pou n ap grandi. Sa vle di ke semèn nan, apati de jodi a, ann gade avèk kòm yon bon semèn. Ok? W ap gen ti kò pou w, w ap gen ti pwovizyon pou w manje, pou w pran repo, epi pou w retounen pou travay. Ou dakò avè m? Wi, m dakò, m dakò. Pa gen pwoblèm. Ann al mete machin nan epi ann deplase. Ok? Chanje rad ou. Nou te di nou t ap tounen. Wi. Tanzantan w ap veye nou. Wi. Men m sonje m te di nou depi 2 zè m pa la ankò. Men m toujou rete jiska 2 zè, 2 zè edmi. Ok. Paske m konnen m pa t gen telefòn pou m ba nou nimewo m. M konnen kanmenm, n ap vin sou mwen kanmenm. Egzakteman. Ou te gen espwa sa. Wi, se sa. Ou te gen espwa chanjman sa t ap fèt. Wi, wi, se sa. Pouki lahèn pran plas lanmou? Pouki souri nou vin anmè, l pèdi gou? Adye, tande kri a yo, tande kri a yo. Sa bon, sa l di a. Lè w achte w mezire, epi si l bon pou ou. Si l bon pou mwen, apre sa m pa. Se vre. Santi, hein? Ou te gen rezon, se Delus. Ou di te pou mezire li. Vin eseye sou li a. Vin al eseye sou li a. Ou alèz? Li pa fò mal? Ou bon, wi? Sere l? Èske l sere w? Non, li pa sere m. Si l sere w, n ap chanje l. Fon ti kanpe pou wè èske l ap sere w. Fon ti kanpe. Ou alèz ladan l? Ou alèz avè l. W ap ka met chosèt avè l? Wi. M kapab met chosèt. Paske m wè se yon ti bagay devan. Ban m ba l eseye yon lòt. Y ap ba w eseye yon lòt pou yo wè. Si w wè l yon ti jan twò gran. Ok, n ap ba w eseye yon lòt pou nou wè. Eseye sa pou wè. Eseye sa. Wè si pye w p ap pi alèz ladan l. Paske w konnen w pral mete lachosèt, donk fò pye w alèz ladan l. Ou pi alèz nan sa? Sa pi bon. Hein? Sa pi sere ke. Sa pi sere? Sa pi sere. Ok. Ebyen, sa pi Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Pye w pi alèz. Pye w pi alèz. Ok. Ou alèz. Ok. Ok, li p ap deranje. Ok. Sa nèt. Nou prale pou chemiz lan kounye a. Chemiz, jilè a. Chemiz avèk ti jilè a. E chapo, chapo nwa. Chapo nwa. Egzakteman, nou nan Richard Store avèk Saint-Elus, vre ki ban gade a, e son koutwazi. E sa se soulye m chwazi pou misye. Sa se pantalon tou, e egzakteman ki pou misye. Kounye a nou pral pran yon chemiz. Avèk yon chapo tou, paske n ap retire sa a. Bon, vwala, met men chapo yo. Chapo yo la, w ap gade sa w wè ou pi renmen an, ki ba w plis plezi an, donk se li menm w ap kenbe. Pa gen yon miwa la, pa gen yon ti glas. Ann al nan yon miwa pou w kapab wè. Pou w kapab wè. Twòp. Li twòp. Li pa twò gwo? Li parèt rantre twòp nan tèt li. Vini, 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 vini nan miwa. Ann al gade. Refè cheve a, wi, nou pral refè cheve a. Ann al gade nan miwa. Ann al gade. Twò gwo. Mèt, mèt, mèt la. Eseye. Eseye sa. Eseye sa pou wè. Eseye pou wè. Kenbe l byen, mesye. Vini non. Jan n di w la, nou nan Richard Store avèk Saint-Elus. Bon, se koutwazi Richard Store. Sa oke nèt. Pa vre? Ou alèz a sa, ou renmen sa. Wi, mwen alèz a sa. Ok. E kounye a, ou pral pran ti chemiz. Vwala. Yon chemiz epi yon jile tou pou kapab byen chèlbè. Ok. E pa gen pwoblèm. Pouki la haine pran plas lanmou? Pouki souri nou vin anmè, l pèdi gou? Adje, tande kri a yo, tande kri a yo, sove yo souple. Se vre, gade n ap vanse pi pre lafen di monn. Latè ap wouze ak san k ap koule, ak dlo zye n k ap tonbe. Tande kri a yo, tande kri a yo, tande kri a yo, tande kri a yo, tande kri a yo. Konbyen l ye la? Pouki lagè pran plas lapè? Poukisa yon papye gen valè pase yon frè? Tande kri a yo, tande. Sa se pa fò ou. Ok, mete emisyon nan afon, ok? W ap kite yo vandredi pou emisyon pou abiye, pou kapab vin patisipe nan emisyon avèk nou. Ok? Pa gen pwoblèm, nou sonje. Pa ta renmen wè pou n ap chache nan fè nwè. Si w ta tann solèy pou klere devan je w. Wa wè mond lan chanje, wa wè mond lan k ap chante. Tande kri a yo, tande kri a yo, tande kri a yo, tande kri a yo. Frè m yo, vin apwoche n bay Bondye. Mwen di w, ouvè nanm ou, kite l rantre, kite l aji nan ou. Ou sezi ou pat konn ba yo ta konsa? Hein? Ou sezi? Hein? Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal, se pa yon mal. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se nòmal, e se nòmal. Se plis ou mwen meyè eksplikasyon de plis e de mwens ki se yon bèl kontradiksyon. Byen ak mal fè pati konsepsyon vi a. Èv te oblije manje fwi a. Lisifè ak lanj Gabriyèl gen menm papa. Èske w deja reflechi sou sa ti papa? Mwen pa vin ankouraje w fè mal, men inyore l se tèt ou w ap fè mal. Ou p ap janm ka anpeche dlo bay lavi, menm jan ou p ap janm ka anpeche l detwi lavi. Tout sa ka fè byen an menm tan ka fè mal, men si w ka fè plis byen, deja sa pa pi mal. Mwen mal plase pou m pale w de byen, men m byen kontan ke lavi m pa pi mal. M ap fè efò pou m kenbe ekilib, mwen p ap lage lavi m nan envalid. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Ou pa t ap konn sa k fòs san feblès, viktwa san defèt, ni jwa san detrès. Vi sa a s on istwa ak de tèt li vas. Inyorans san konesans, tout bagay gen de sans. Fè aksyon, tann konsekans, soufrans pa vin san rezistans. Rilaks, moun konn di l byen lè se malfektè yo fè mal. Malgre malè li pa vle admèt ak erè movèz fwa l. Si pa gen lòd, pa gen dezòd. Si pa gen lòd, gen dezòd. Pa gen degòd, si pa gen maryaj, pa fouti gen divòs. Ou ka konprann mal ak byen mal, konfonn byen ak mal, paske byen pi mal, pou fèt ke mal, sa byen fè mal. Pou byen vini, ou ka fini mal. Mal fini pou poul, pou mal fini chasè ak fistibal. Fas a fas, dozado, fraz pa fraz, mo pa mo, Sahara, gomado, Sahara, BIC, Yabo, Dja kolabo. Tonton palmis, kalite vis, raj. Kenbe twòp pèn nan yon kè ki pa fèt pou sa. Kenbe twòp pèn nan yon kè ki pa fèt pou sa. E depi lè m te batize, mwen toujou reve nan prive. Pase vi nou pèsekite pou tout bagay nou merite. Ou te mèt mache antre, la se kay Bondye, kote demon pa t ap janm pase. E tankou yon rèv, yon jou w ap wè tout pèn lan efase. Linyon, e linyon fè lafòs, leve, chante pou linyon, e linyon fè lafòs, linyon, e linyon fè lafòs, leve, chante pou linyon, e linyon fè lafòs. Sa se nou ki te kreye l, mwen te sou wout Petyonvil pou m desann lavil, pou m rive Top 50 mwen al anrejistre yon nouvo stil pou yon albòm ki te rele 1804, ke n pa t menm panse moun t ap renmen, men se konsa. Pitit Bondye vin pot viktwa, mennen limyè nan tout fènwa. Leve chante pou w ka fè sa, fè sa, fè l la. Linyon, e linyon fè lafòs, leve, chante. rankontre avèk yon baz ki te gen men an son tanbou. Kilti peyi m nan mizik yo, twa mapou te nan lakou yo te di mwa konstwi chato a tande mato m frape klou yo. Piti Bondye vin pot viktwa, mennen limyè nan tout fènwa. Leve chante pou ka fè sa, fè sa, fè la. Linyon, e linyon fè lafòs, Chante pou linyon, e linyon fè lafòs, Linyon, e linyon fè lafòs, Chante pou linyon, e linyon fè lafòs. Papa Bondye nan syèl la ka veye nou. Letènèl pwoteje nou. E lè w santi ke chay la vin twò lou, zanj yo ap vin ede w. Kenbe twòp pèn nan yon kè. Kòman w sot viv ti moman sa la? Ou santi w se yon lòt moun? Ou santi w se yon lòt moun? Wi. Se tout bon. Bagay serye. Vant ou plen? Vant lan plen? Wi, wi. Sa la, vitamin yo pa Ok. Lè yo di vi a se yon boul. Ou santi w se yon lòt moun. Sa vle di, kounye a la, n ap byen vire la. Pa gen solèy, la, n ap byen glase. Sa w wè m ap di? Tout moun yo pral sezi. Nou pap antre lakay la konsa, nou pral antre a manje nan kay la la. La, nan moman la, nou pral pran lenfini, lenfini depo. Ou konprann papi? Lenfini depo, sa vle di misye pral manje agogo. Pou debake lakay. Ok, manje agogo. Hein? E vwala. Sa w wè? Mwen pral non so. Egzakteman. Ou malad, ou konn dòmi malad. Depi ou pa soti kay la nan grangou. Ou malad, ou fè efò kanmenm, ou al lekòl timoun. Waw. Pou tounen lakay. E lè w tounen lakay la, se lè a timoun yo pran ba yo manje. Enben papi, bagay la kounya la, le passé rete le passé, kounya la se le présent, e sa n pral gen pou n fè a la se le futur. Ou konprann? Sa vle di kounya la, kòm se kite sa w gen nan men w, ou konprann, nou menm nou pral amenaje w swa kote w ye a, epi vwala pou nou ka mete w lòt kote, ou wè sa m vle di w? Epi, ou konprann, pou w gen plis antre. Ou konprann? Paske gen kouraj toujou nou ka travay. Ou pa regrèt jounen an jodi a? Ou pa regrèt jounen an? Etan w gen 70 an, premye jounen w pase konsa? De retour encore une fois après la pause, pa bliye ke w ap swiv emisyon pa w la ki se Ann Gade, ki pase sou chanèl sa yo nan menm lè sa a. Jounen jodi a, envite nou se Saintelus. E Saintelus encore une fois, nou konn kiyès ke l ye. On chay ke, ki nan lari, ki gen 30 ans de carrière. Ou ka raple nou laj ou ankò, Saintelus? Wi, mwen fèt an 1948. Anojou, m kwè, fòk mwen nan 1948 anojou, w ap wè konbe, m ka nan 60, 70. Pa konnen. Petèt. Ok. Wi, se nan sa ou ye. Egal premyè, Premyè sa a m te vini, lè m vini isit, m sot Segen. Lè sa a m te nan laj de 17 an. E sa m te konn ap fè, m te konn ap travay nan yon magazen yon madanm genyen. Men ti bagay li ban mwen an, nan magazen an, li pa ka fè anyen pou mwen. Lè m gade m wè pou mwa y ap ban m ti sa y ap ban mwen an, li pa lajan manje a. M reflechi, m di sa a pa ka bon pou mwen. Kounye a la, mwen di bon, kisa m ta fè? Mwen fè bwat la. Mwen fè bwat la, epi m kòmanse degaje m, degaje m, degaje m ladan. Men bagay yo potko chè jan bagay yo chè kounye a la. Men a goud, de goud wa, ou wè bagay. Men kounye a bagay yo vin pi di. Kèlkeswa sa w gen nan men w nan, li pa ka bon pou mwen toujou. Lè Ann Gade vin wè mwen, mwen santi se yon lòt moun mwen ye. Yo pran mwen, yo al nan chòp avè m, yo abiye mwen, men soulye mwen. Se yo k abiye m jan m ye a la. Lè yo fini, y al nan restoran avè m, yo manje avèk mwen, yo mache avè m toujou. Bon, m santi m fyè, m santi se yon lòt moun mwen ye. Lè m rive lakay mwen, m pa manje. M tèlman kontan, m ap esplike moun yo kisa Ann Gade fè pou mwen, kisa li met dedan. Men, an premyè fwa lè yo parèt sou mwen, m pa t ko fin klè, paske m wè konbe jou m pa t ko wè nou, bon, men m espwa kanmenm m gen pou m wè nou. Epi lè nou vin parèt sou mwen, nou di bon, nou leve defi a. Te kontan sa anpil, e kay mwen kontan tou, sa k fèt la. Yo di, a gen yon chanjman pou mwen vrèman. Men, mesye Saintelus, Wi. Avèk aktivite w ap fè sa pou w viv la, netwaye soulye pou moun, èske nan vi w, pa rapò avèk ti kòb ou rantre, sa rive w deja, ou antre nan yon shop, ou di mwens ou al nan yon restoran pou manje? Non, premyè fwa, premyè fwa. Premyè fwa m antre nan shop, m achte soulye, rad pou mwen mete, restoran, manje, premyè fwa. Si m byen konprann, pou ou menm, ou pa t panse vi sa egziste? Non, non. Paske m sonje lè ke n al pale avè w, lè w di ke ou pa konprann. Wi, bon, a laj sa m wè, depi a 30 an m ap pase mizè, pa gen anyen fèt. M pa t kwè se konsa bagay yo ta ye pou mwen kounye a la. M pa t kwè. Men w ap pale, w ap souri, ou gen lè w kontan anpil, ou fyè anpil. Wi, m kontan, m kontan, m kontan. Lè m rive lakay mwen, tout moun yo, m ap esplike yo sa k fèt, yo kontan tou. Lè y ap ban m manje, m di si nou ka manje, nou mèt manje, m pa santi m grangou. Pou tèlman m kontan. Bon, Saintelus, Wi. Etan w kontan, sa touche nou. Wi. Sa k fè sa touche nou? Paske pou nou menm, si n te gen plis mwayen, se pa sa sèlman ke n te ka fè. M wè sa, m santi sa. E ou menm telespektatè k ap gade, nou di sa deja, nou fè pati pa nou an. Si w ta enterese tou, paske n gen plizyè lòt Saintelus k ap rele nou nan nimewo sa yo k ap pase nan skrin yo. Men elas, nou pa gen ase de mwayen pou n ta sipòte tout sa n ta gen pou n fè. Men elas, nou fè sa n kapab. E nou di sa deja, li t ap di anpil pou nou, Sam. Paske gen anpil moun ki pa t konn objektif Ann Gade, lè yo gade yo wè ke tout entèvyou ap pase, e entèvyou ki plizoumwen, ki pa nan yon nivo, ki demini, jan yo ka di la, men nou menm se kòmanse n kòmanse avèk chanjman an. Nan mwayen pa nou, ou mèt ta vle kolabore, n ap toujou ka fè sa. Paske se kè nou, se san nou. Paske m te ka yon Saintelus. Papa m te ka yon Saintelus. Men, poukisa pou n pa t ba l valè l tou? Poukisa ke pou l pa ta ka mete yon bon rad sou li? Poukisa ke l pa t ka fè yon jounen, yon poz pandan 30 an pou l chita yon kote pou l manje menm jan ak tout moun? Se objektif Ann Gade sa. E Saintelus. Wi. Dirèk. Ofèt, e pandan w ap pale la, e mwen genyen kèk, ofèt, bagay k ap pase nan tèt mwen. Yo toujou di, un chemin, aussi long soit-il, commence par un premier pas. Donk nou menm, nan Ann Gade, nou kòmanse. Jeneralman, se kòmansman ki toujou pi difisil. Jeneralman, gen moun pou yo avanse avèk ou nan yon mouvman, nan yon aktivite w ap fè, yo bezwen egzanp. Donk, nou menm, nou bay egzanp lan. Nou bay mach a swiv lan pou nou kapab avanse, pou nou kapab mete yon ti chalè nan kè moun ke nou ta kapab, ke yo rele moun ki defavorize yo. Sa mwen menm ke m konprann, se ke lè w pote yon reyon solèy nan vi yon moun, ou menm tou, ou kontan. Paske gen yon otè ki di sa, Personne n'est une île. Sa vle di, yon moun pou kont ou, ou pa egal a tout bagay. Nou tout entèkonekte, nou tout fè youn. Sa vle di chak fwa ou ede yon moun grandi, ou ede yon moun avanse, ou ede yon moun pote yon ti lajwa lakay yon moun, m garanti w tou, w ap kontan, m garanti w tou, w ap pwoteje tèt ou, m garanti w tou, w ap viv pi byen, m garanti w tou, w ap mache avèk plis kyetid, avèk plis serenite. Kòman ou t ap konprann sa? E kijan yon moun ou t ap viv sa? Lè ou nan yon sosyete, si ou alèz pou manje, si w alèz pou soti, pou deplase, epi anviwònman w, moun ki antoure w yo, yo menm, yo pa gen mwayen sa. Nou p ap fè tèt nou ilizyon. Nou pa pral di ke si ou travay, si ou gen mwayen w pou ou pran tout mwayen w pou ede tout moun. Se pa sa nou di. Men nou di ke lè ou aprann ede moun grandi, ou grandi tou. Ou pwoteje tèt ou. Jounen jodi a la, l ap difisil pou mache an pè lè w gen yon pakèt moun ki nan anviwònman w k ap soufri. W ap pè, w ap viv mal tou. W ap toujou panse yo ka fè w. Sa vle di, w ap vin rantre nan yon anbyans, nan yon anviwònman kote chak moun ap pè lòt moun. Donk se sa yo nou menm nou vle evite otan ke nou kapab avèk emisyon sa, nou vle pou yon moun lè w fè yon bagay pou w fyè de tèt ou. Menm lè yo ta kapab di konsa metye sa se pa de metye ke yo valorize, men nou toujou di sa e n ap raple l ankò jodi a. Il n'y a pas de petits acteurs. Il n'y a pas de petits rôles dans la vie. Il n'y a que de petits acteurs, de petites actrices. Sa vle di tout sa yon moun ka fè, l kapab viv avèk li, li kapab ede sosyete a mache, ede moun viv an pè, nou dwe onore l, nou dwe valorize l. E se wòl nou sa. Nan aktivite sa n ap fè a, malerezman, nou gen de moun ke nou te fè apèl avèk yo. De moun kote nou te eksplike yo pwojè a, nou te eksplike yo lide a, ki apresye l, ki wè ladan l yon bagay ki nòb, yon bagay de grandeur d'âme. Men malerezman, nou gen anpil moun ki pa vrèman anbrase sa n ap fè a. Dan le sans ke kòmsi pote kontribisyon yo avèk sa n ap fè a. Nou mande w, n ap fè apèl avèk ou pou nou aprann valorize sa ki mande pou valorize. Malerezman nan sosyete a, se sa anpil fwa nou gen tandans fè, tout sa ki pa merite valè, nou gen tandans voye yo anlè. Alòske sa ki mande pou nou ta kapab onore, pou nou ta kapab valorize yo, nou plis, nou pa twò valorize yo, nou pa twò kòmsi prete atansyon avèk yo. Donk, wòl nou se sa, se aprann ou, se atire atansyon w sou sa ki merite pou fèt, sou chanjman ki dwe fèt. E nou, nan mwayen pa nou, nan fason pa nou, nan stil pa nou, nan sa n kapab fè, nou akonpanye Saintelus, e nan sans sa n ap raple l, n ap redi l, jan w te di l talè a, n ap di a Richard Store mèsi paske l te akonpanye n nan mouvman sa. N ap di mèsi a Jean Henry tou, Lesly, paske li te mete machin a la dispozisyon de nou menm pou n te fè virewon avèk Saintelus. Donk nou di yo mèsi paske yo konprann nou, yo akonpanye n. Donk fòk nou evite teyorik. Vwala, telespektatè, lè ap mache, e jan sa m di a, misye di tout. E lè n ap pale de valorizasyon an, lè n ap di ke fò w jwe wòl pa w la, ou pa bezwen pase pa Ann Gade, men swiv Ann Gade. Si n fè l, ou ka fè l tou. E se pa sèlman sa sa rete, paske Saintelus, Wi. Nan non e fè yon ti kanpe, paske nou tyen aske plak donè sa, e malerezman, jan w wè m di w la, Wi. Nou santi kè n touche l. Wi. E n santi ke ou se yon moun tout bon ki travay avèk dinite. Mèsi. Se sa k fè ke. Ekip Ann Gade a, avèk tout Storm TV, nou tyen aske pou n onore w nan zye lemonn antanke on chan ki fè 30 an de karyè, pou n lonje plak sa a ba ou. Mèsi. E nan ti efò pa nou, se pa la ke pou ta merite sèlman. Nou chanje bwat la tou? Wi. Sa se nouvo bwat ou, kote w pral travay. Wi, mèsi. Ou te nan solèy la, nou fè parapli pou retire w nan solèy la. Mèsi. Men, travay pa nou, li pa ko fini Saintelus. Mèsi. Paske, Sam. Wi. Pou ki rezon, lè yon nèg antre Etazini, ou wè yon chany, plizoumwen, e se anndan yon èpòt ke l ap netwaye sou li? Èske Saintelus pa ta ka gen yon plas nan èpòt pa nou an tou pou l ap netwaye sou li? Kesyon sa yo, n ap kite otorite yo, n ap kite moun k ap gade nou. Èske yon granmoun konsa, ki sanse bay tout karyè l nan solèy la, nou amelyore solèy la pou li, men yon lè, objektif nou Saintelus, se pou ta chita yon kote ki plizoumwen ki aksepsib pou w ap fè travay sa a, paske si w fè 30 an w ap netwaye soulye, ou fè 30 an, sa se karyè w li ye, w konn fè l byen. E ankò yon fwa, nou felisite w. Mèsi. N ap pwofite pou n li sa k sou plak la pou Saintelus. Li sa k sou plak la pou Saintelus. Li l pou li. Nan plak la nou genyen, ofèt sa ki ekri ladan l se kisa? Lonè respè pou Estinvil Saintelus ki gen 30 lane depi l ap travay kòm chany. From Ann Gade and Storm TV, Pòtoprens, 8 16 2016. Donk, sa se fason pa nou pou nou onore, pou nou apresye moun k ap travay nan sosyete a, moun k ap kolabore pou ede sosyete a mache, k ap kolabore pou nou menm pou n viv an pè, pou nou menm pou n mache san kè nou p ap sote, san ke nou pa pè lè nou anfas moun sa yo. Donk se fason nou pou nou di mèsi a Saintelus, nou felisite w e nou apresye travay w ap fè a. N ap mande w kenbe la, kouraj, anpil fòs. M di Ann Gade mèsi tou e nou se yon moun beni, Bondye a kontinye beni nou nan travay n ap fè a tou. Kenbe plak ou, sa se plak ou. Sa se plak ou. E jan w wè m di w la. Vire plak la. Kenbe plak ou nan men w pou vire l. Sa se parapli w, sa se bwat ou. Byen kenbe l pou yo ka wè l. Epi gen lòt ti aktivite ke nou pwomèt ou. Mèsi. Nou gen pou n pase vizite w ankò. Mèsi. E jan w mansyone lekòl pitit ou a ki pa ka ale a, nou pa pwomèt ou. Paske nou pa janm pwomèt. Lè n ap fè se aksyon n fè. Ou pa t panse n t ap tounen. Nou tounen. Veye, veye pou nou wè kisa n ka fè. Ankò yon fwa, kouraj. Nou fyè de ou. Nou fyè de ou e nou refyè de ou ankò. Paske ou te gen dwa pa t chwazi a 17 an daj pou te kòmanse travay, pou te vin fè chany pou okipe timoun. E nou fyè de ou. E nou gen rega sou ou. Ke Bondye beni w Saintelus. Mèsi. Vwala, telespektatè, m panse ke nou di tout, nou fè tout nan nimewo Ann Gade jodi a. Sam, m pa konnen si w ta gen yon dènye mo ki pou n ta di avan n tèmine pou n fèmen emisyon pou jodi a. Bon, dènye mo a se kisa l t ap ye? N ap di tout moun ke nou vle nan travay n ap fè a pou w konprann sans li. Nou pa vin ankouraje, nou ta kapab di, moun viv ni nan povrete, ni dan la kras. Men nou sitou vin valorize sa moun ap fè pou yo viv, sa moun ap fè pou yo kapab fè sosyete a mache. Nou vle pou w konprann sans sa n ap fè a. Jan m sot repete l la talè a, ou menm ki ap viv la, ou kapab viv pi byen, ou kapab viv avèk plis kyetid despri si moun ki bò kote w la, moun ki antoure w lan, li plizoumwen ap viv nan yon sitiyasyon ki plizoumwen meyè. E se sa n ap bat pou nou fè la. E se wòl sa emisyon Ann Gade vle jwe. Nou pa vle pale pou pale, nou pa vle gade pou gade. Nou vle ou gade reyalite a, men nou sitou vle pou w aji. Nou pa vle pran okenn pretèks pou nou di ke nou te kapab fè si, se paske nou pa gen mwayen, se paske, écoute, la question n'est pas là. Ase souvan nou mete nan tèt nou nou bezwen anpil bagay pou nou fè yon pakèt bagay. Li pa toujou sa. Nan fason pa w ou kapab kolabore. E lè n ap pale de kolaborasyon, li pa nesesèman lajan. Nou vini nou pale a Saint-Élu, sa se yon fòm dankourajman li ye. Nou vini nou konprann sa l ap fè a, sa se yon fòm dankourajman li ye. E se sa nou vin mande w pou fè tou. Sa vle di bò lakay ou, moun ki antoure w, aprann gon lòt rega sou yo, aprann wè yo yon lòt jan, aprann renmen yo. Donk se yon mesaj damou nou pote pou ou, se yon mesaj pou nou viv pi byen. Paske sosyete a, li bezwen tout moun ladan l. Chak moun gen wòl yo pou yo jwe e chak moun nan limit pa yo, nan fason pa yo, y ap pèmèt sosyete a avanse. Nou di l deja, diyite yon moun pa nan tit ke l posede. Diyite l, se nan sa l fè pou l pèmèt sosyete a grandi, pou l pèmèt sosyete a mache pi byen. Donk, se konsa. Encore une fois, merci à chacun d'entre vous. E sa fè m tris. E kòm non, se pa ta objektif mwen pou dlo ap sot nan je m. Men lè w ap reflechi avèk Saint-Elus, sitou avèk mikwo fèmen sa, lè ke m te mennen l Saint-Elus ap manje, epi l ap di w konsa ke konbyen mwa ke l genyen depi ke l pa manje, li pa ka manje vyann akoz de aktivite l. Sa vle di ke atravè lemond, nou p ap di Ayiti sèlman, se pa tout moun ou menm k ap gade ki gen chans sa a. Lè gade w gen manje sou tab ou, ou gen kote pou dòmi. Men panse a lòt yo tou. Ankò yon fwa, non pa m, se te Irène Jeune, IJ, mèsi. Ankò yon fwa. Kenbe twòp pèn nan yon kè ki pa fèt pou sa.